Yon gran salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa nan lè sa. Pa bliye ou sou chanèl Wilto Officiel. Chanèl sa ki baze sou teknoloji e domèn atistik. Isi a se konesans nou pataje, se fòmasyon nou bay. Alò nan videyo jodi a mwen pral montre kijan nou kapab fè lajan avèk yon aplikasyon nan gade videyo. Si w renmen ide a, ann fè ti egzèsis sa a nan 5 segond pou w ka fè pati fanmi an e pou w pa rate okenn nan pwochèn videyo n ap poste yo. Mèsi, pa bliye rete jiska nan fen videyo a pou w kapab aprann etap pa etap fason pou itilize aplikasyon an. Ok, n ap kòmanse. Aplikasyon sa a rele Clip Clap. Nou kapab al telechaje l sou Play Store oubyen n ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo a. Nou kapab klike sou li pou nou telechaje l. Oubyen n ap klike sou Play Store. Aplikasyon sa gratis, nou p ap peye pou n telechaje l. Nou prale nan ba de rechèch la, n ap tape Clip Clap. Clip Clap. Kòmsa. Epi n ap fè rechèch. Ok, l ap chache l. Nou wè li gentan monte anlè a. Ok, nou wè, men logo a. Premye sa k monte a, se li. Mwen, m te deja genyen l, m pa telechaje l, ou wè l mande m pou l louvri, sa vle di m tou genyen l sou telefòn nan deja. Lè nou fin telechaje l, n ap klike sou li. Ok, la l ap mande pou n konekte. Swa pa kont Facebook nou oubyen pa email nou. Sa vle di fò n gen yon email. Deja m te montre kijan nou kapab kreye yon email. Si w pa konn kijan pou kreye yon email, ou mèt ale nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn yon link, w ap kapab aprann. Ok, la n ap klike sou kontinye avèk kont Gmail nou. Nou pral konekte, m pral konekte. Lè nou rive nan entèfas sa, n ap bay kèk enfòmasyon, n ap mete pwofil nou. N ap klike sou pwofil anlè a. L ap voye nou nan galri, n ap klike sou Select a photo from library. Pa egzanp, mwen m chwazi ti foto sa. N ap klike sou Next. Epi, n ap klike anlè a adwat sou V a pou n anrejistre l. La, l ap upload. Vwala, li monte. Epi, si w se yon gason, w ap klike sou male. Mwen, m se yon gason. Si se yon fi, w ap klike sou female. Epi la, li mande w pou mete yon non itilizatè. Ok. Mwen mete Wilto. Epi, n ap fè ok. Epi, n ap klike anba sou Next. Vwala, la li ouvri. Ok, la nou wè yo mande pou nou kapab seleksyone 5 kaz nan kaz sa yo. Pa egzanp, mwen menm ap pran food, funny, music, first. Vwala, n ap rive la. Lè nou rive la, se videyo sa yo yo pral ba nou gade. Epi, chak sa nou fin gade, nou gon kantite pwen n ap fè. Epi, gon kantite pou nou rive, y ap ba nou pou nou konvèti yo an lajan. Ok, lè nou rive nan entèfas sa la, se la yo pral ba nou videyo yo pou nou gade. Chak videyo gade, y ap ba ou yon kantite kwen. E kantite kwen sa ou pral konvèti an lajan. M ap kòmanse pa egzanp, si m ta klike sou videyo sa. Ok, nou wè l ap mache. Plis l ap mache, n ap gade anba, n ap wè kijan ofiyamezi l ap mache epi kantite pyès yo ap tonbe nan ti bokal la. La mwen met videyo a sou mòd rapid paske m ap gade plizyè videyo pou m kapab fè yon kantite kwen epi apre sa pou m al konvèti yo an lajan pou nou kapab wè kijan nou menm lè n ap travay pou nou konvèti yo an lajan. Sa vle di m ap kite l rive kantite ki kapab konvèti a. Ok. Ok la mwen fini travay. Mwen pral klike anlè a sou klap kwen an pou m kapab konvèti sa m fè a an dola. Vwala. Lè m klike sou li, li ban mwen konsa l twò piti, li pa ka konvèti an dola non. Li pa ka konvèti, men yo konn bay espesyal. M ap desann anba pou m wè si pa gen espesyal. Ok, vwala gon espesyal avèk 300 klik kwen, m ap kapab konvèti l an 0 dola 3 santim. La, mwen klike sou li. Li gentan konvèti. Nou wè m rete 97 klap kwen. Ok, sou aplikasyon sa, metòd nou kapab retire kòb, se pa PayPal. Sa vle di fò n gen yon kont PayPal pou lè nou rive avèk 15 dola o pli a prale pou nou kapab retire l, paske se 15 dola pou pi piti yo mande pou gen pou nou kapab retire l. Ebyen, pou nou retire kòb la, n ap klike sou ti kantite kòb nou genyen an, epi la wè l ap voye nou la, epi n ap kapab klike sou li, epi n ap met nimewo PayPal la, email la, epi n ap kapab retire l. Nan pwochèn videyo a, m ap montre kijan nou kapab kreye yon kont PayPal trè trè fasil. Alò, rete swiv tout videyo m ap fè yo. Mèsi paske w te ansanm avè m. Yon gran mèsi paske w te rete gade videyo a jiska lafen. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye envite zanmi w vin sou chanèl sa pou kapab swiv tout konesans yo ansanm.